Kabann lopital, kisa k eksplike prezans ou nan lopital Imakile? Merci Dieu-Louis, 42 ans, Vanessa Saint-Paul, 47 ans, Charline Saint-Benoît, 46 ans. Se non 3 endividi sa yo ki touche pa bal nan zòn Nan Palan, kote ke te gen yon match foutbòl. Donk, selon temwanyaj yo, 2 ajan bsap parèt yo tire sou yo aprè ke yon ekip Nan Palan nòmalman te konsede 2 penalti fas a yon ekip ki soti sou kannal, se te Bon Viv ki soti Nan Palan, e ke moun sa yo menm selon temwanyaj yo, yo di yo chita lakay yo, yo pran katouch, donk dayè yo di ke pa gen okenn antesedan ant yo menm avèk ajan bsap sa yo. Nou aktyèlman prezan nan lopital Immaculée Conception, ann al fè w viv nòmalman kòman sa li menm li ap dewoule, medam e mesye. Yon sèl bagay pou fè, se pataje, kòmante, kite nòmalman yon konsèy pou travay Parantèz Media li menm li ap fè andan kominote a. Ann al swiv ansanm avèk nou kòman sa li menm li te ye. Bon, ou di nan zòn kot Pierre lan, ki kote zòn nan egzakteman? Kòman li rele? Nan ri Duquet, dènye pwent ri Duquet e ri Dubergeau. Èske w gen enfòmasyon sa k rive an? Mwen menm mwen pa konnen, paske se sèlman m rete m wè m benyen ansanm m pa ka sipòte dam nan nou 2 a ki chita epi dam nan annik di li pran bal yo di nou yo tire nou pa konn anyen nou pa konn sa k pase a men tout lòt mesye yo wè kiyès ki fè sa men nou menm nou pa wè nou pa t prete atansyon de sa. Nan ki pati nan kò ou pran bal la? Nan vant. Kisa ki idantifye ke se bal ou pran? Paske depi nou wè san ap koule epi gen plizyè pati nan kò nou k ap fè nou mal. Anviwon konbyen moun ki pran bal? 3. Kòman ou rele? Vanessa Saint Paul. Kisa ki te gen nan zòn nan menm? Pa t gen anyen. Konsa nou rete nou pran bal, pa gen okenn aktivite nan zòn nan? Non. Sèlman nou rete nou pran bal? Wi. Ou gen pitit? Wi. Konbyen timoun ou gen? 5. Ou pa konnen kiyès ki ba w bal la? Non. Ou se moun Pòdepè? Wi. Kisa w ap mande nan moman sa a? M pa konnen. M ta renmen konnen poukisa m pran bal la, sa k pase, pou ki rezon, kisa k ap pase. Paske nou menm nou pa konnen, se chita nou chita sèlman nou rete nou pran bal, nou pa konnen kisa k genyen. Pa t gen afwontman nan zòn nan menm, pa t gen okenn aktivite? Non, pa gen anyen nan zòn nan. A di nan zòn pwòch la tou, pa t gen okenn aktivite? Nan zòn pwòch la te gen yon match, nou, m pa konn al nan match mwen menm, m pa konn al nan bagay sa yo ditou. Èske w pa t remake moun ki te nan match la tou ki t ap kouri, ki t ap leve kouri? Wi, nou wè moun ki nan match la k ap kouri vini, y ap antre. Men sa vle di kòm dabitid depi yo sot nan match yo toujou mache antre. Men yo pa kouri non, y ap mache konplètman, se sèlman nou tande men y ap tire epi dam nan ki te kanpe ansanm avè m ap pale avè m nan, li di m woy, m pran bal epi m santi bagay yo frape nan vant mwen, epi kounye a m vin pa ka respire, lè m gade m wè m benyen wouj an san epi li menm li benyen wouj an san. Se vre m wè w ap senye, m wè kò ou touye men Èske nòmalman se bal la ki eflere ou, ou katouch yo ki eflere ou, dimwens gon kote nan kò w egzakteman ki pèse w bout? M pa ka di w vrèman, doktè yo sèlman ki ka di paske mwen mwen pa vrèman konnen men si m di w kote m ye a la menm souf mwen ap koupe tèlman m pa ka sipòte. Mèsi madam Vanessa. Mèsi. M te nan Palan, yon demi final k ap jwe ant Bon Viv e FC Tijad sou kanal. Match la fini 2 a 0. Nou pèdi, nou travèse, nou vin lakay nou. Nou vin lakay nou, nou travèse, nou vin nan baz nou devan kot Pyè a. Pandan nou kanpe devan kot Pyè a, Bodjoe ak tout abit li m tande k se yon ajan bsap, li rele vin tire sou nou. Nou pap goumen, nou pap anyen, nou pap fè anyen. Match la te deja fini. Match la te gentan fini. Nou tout bon, nou gentan lakay nou. Men enfòmasyon nou genyen se ke yo di abit la bay yon move penalti, piblik lan eseye atake abit lan. Bon, nou pat kyè de penalite a. Penalite fin choute, gòl. Ou pale de Bodjoe, kiyès ki Bodjoe? Bodjoe mèt chanpyona, Boudjou pa lan, li mèt chanpyona. Avèk pwòp vre li rele vin tire sou nou. Bon se yo k rele, se li menm k rele nou, nou pat ganye nou vin lakay nou. Ou di nou pèdi 2 0, ou vle pale de ki ekip ki pèdi 2 0? Nou bon viv, nou pèdi 2 0, nou vin lakay nou. Non, nan Djerilon, nou vin lakay nou. Bon men frè m kouche la, li pran bal, li devan lakay li, li pran bal, yo rele vin pran, yo bay, yo, li pran bal. Sa vle di avan sa pat gen okenn altèkasyon? Non, pat gen anyen. Men kòman l fè konnen se ajan BSAP la? Ah, bon, Fat Kakou ki se abit chanpyona, se li ki te vin la, li di se abit la, se yon ajan BSAP li ye, li rele. Ou pa konn kòman l rele? Bon, m pa konn kòman. Kòman abit la rele? Kano, Ricardo, li rele. Nou te remake l te gen zam sou li? Se pa li menm, li rele moun ki vini yo, se sou moto yo vini. Men ki rezon k fè l rele moun pou vini? Bon, sa se li menm ki konnen. E koulye a la, kisa n ap mande nou menm ki viktim? Bon, nou viktim. Yo pran responsablite yo. Epi se yo pran responsablite yo. Mèsi, pastè. Bon, prezans mwen la se konfrè mwen e moun mwen. Yon match foutbòl ki ap jwe, nou pran yon penalite epi nou pran yon gòl. Nou asèpte, Ricardo se twazyèm ajan BSAP, se li se li ki te ap abitre match la. Epi, e. Nou pran gòl la, nou asèpte, nou pèdi 2 0. Nou salye piblik la, nou salye ekip la, ki se ti jèn sou kannal. Nou pa byen ansanm avè yo. Nou tande, nou tande yon sèten de Ti Anòl ki nan Bsap. Ti Anòl vini, yo rele Boudjou. Ricardo di Boudjou, Boudjou se òganizatè chanpyona. Li di Fat Kakou rele pou ke Ricardo an danje, mesye Bsap yo vini yo fè entèvansyon an, men se Ti Anòl ki tire bal. Nou klè sou sa, nou konnen. Ti Anòl se yon ajan Bsap? Yon ajan Bsap. Nou te temwen okilè lè l t ap tire bal yo? Wi. Ti Anòl tire bal yo, Mèsidye pran bal. Ki rezon k fè l tire bal yo menm? Rezon k fè li di yo tire bal yo, sè ke yo atake Ricardo. Bagay sa pa fèt ditou. Nou pase pa bò rivyè. Non! Li bay penalite a vrè penalite. Nou asèpte nou menm. Èske piblik la pa t atake abit lan vre? Piblik ap toujou reyaji. Mwen menm, mwen se yon manm ekip la. Nou te asèpte penalite a tire. Èske nou te agrese li fizikman? Èske nou te agrese abit la fizikman? Èske nou te tire Li tire wòch sou li? Non, pa gen bagay sa. Se sa ki vin koz e Boudjou rele e ajan Bsap yo ki fè yo vini ti Anòl tire bal. Nou sot komisarya a, mesye deyò ap vini, nou gen dèyè moun ki ap vini toujou, nou ka toujou rete tann yo. Ok, mèsi. Dakò, mèsi. Ou di kiyès ou ye? Kiyès ou ye? Mwen se Bendjy Dédi. Ok, mèsi anpil. Dakò.